lari a, man. Ou konprann, nou pa t la. Nou fè yon 2, 3 jou dèyè bawo, bagay, ou konprann sa m vle di w? So, m pa t la, lè album nan soti a, m pa t gentan, kòmsi m pa t la. Ok? So, n ap kenbe l konsa. E, m pral tande album nan, ou konprann? M pral tande album nan. M pral... Alright, bro. Thank you, bro. So, m pral tande album nan. M pral pran san m pou m tande l. But talè a sou Real Dre a la, gen 2, 3 mizik m tande yo move. Epi m kwè sou rezo sosyo a, chak tan m fè yon ti parèt tèt mwen tou la. E pou m byen di nou tou, se pa sèlman pretèks m pa t la a non, men yo pran telefòn mwen, ou konprann? So, fò m te al achte yon nouvo telefòn, m tou pran iPhone 15, ou konn Topson Ti Jezi, yon frekan m ye. Ou konprann? Yon telefòn Ti Jezi, ebyen m tou upgrade nèt. M pran iPhone 15, se sa k fè m lwil konsa. Se sa k fè Ti Jezi a lwil. M tou pran iPhone 15. Vlèk, ou konprann? E gen bagay m p ap di, epi m transfere tout bagay, pap, pap, epi kounya la, m kòmanse back nan sistèm nan la byen rapid, so, e, m pral tande album nan, ok, pa pretèks m ap pran, nou konnen mwen m tou real. Ay, m t ap moute desann, bagay, set up shit mwen, bagay, ou konprann? Epi m pral tande album nan la, Ase yo di m King nan ap fè hit, yo di m gen nèg ki boude, gen nèg ki fache, gen nèg k ap plenyen, k ap bay. Men se pou sa nou boude n fache. Mwen m se yon nèg m bay tout nèg love, ou konprann? M bay Baky love, n ap wè Baky follow m, follow Baky. Baky bèl atis depi lontan. Depi anvan Baky vin Etazini, Baky e nèg k ap site non m nan mizik. Tankou, ou konprann, nan rim l ap fè yo, l ap di w, nèg, ou konprann, li toujou ap bay big up, ou konprann? Lè l ap bay tout atis big up, misye nèg ki toujou ban m bèl big up mwen menm, depi lontan. So, Baky, Baky, m ka di Baky se on frè, man. Ou konprann? Se on nèg m respekte, man. Ou konprann? Nou gen dwa pa vrèman hang out ansanm, but se on nèg kòmsi depi m wè l, li wè m, bèl love. So, m sipòte Baky. M al nan konsè Baky. Ou konprann? M al nan konsè Baky nan New York. Gen nèg ki t ap fè lapati mache, ki t ap di Topson t ap pral fè kraze bagay. Non, m pa la pou m kraze nan game nan. Se sa gen ti pousi m ap kraze yo vre, ay gen ti pousi m ap kraze yo vre. Yeah. Nèg sa yo fè m mal. Ou konprann? But mwen m pa yon nèg ki la kòmsi pou kraze tout sa moun fè, epi pou m ap vin diskredi nèg. Non. Si yon bagay AI, mwen just parèt m di sa se yon AI. Sa pa rele egri. M ap ouvè zye fanatik yo. Pase gen nèg ki bay ti afè yo m pa rive sou yo. Men nèg la pa bif mwen. Pa bliye depi w nan bif avè m, w ap bay fake. M gen tout dwa m mwen menm. Ou pa konprann, pou m retire kouvèti a. Sa pa rele egri, man. M pa ta janm renmen wè Topson ap kraze album yon nèg. M pa ta janm renmen wè sa, paske m pa ta renmen yon lòt nèg fè m ni. Sa m pa dakò yon lòt nèg fè m, m p ap fè l. Men si w nan bif avè m kounya, epi ti pèp ayisyen m nan poko menm, zye l poko menm fin ouvè nèt. Li poko menm up to date nan nivo entènèt. Epi kounya la pou al chache yon AI ou pouse l la ou di Kendrick Lamar. Poukisa w chwazi Kendrick Lamar? Paske w konn Kendrick Lamar se yon atis ki ka pran 1 an break. Kendrick Lamar se yon atis ki ka fè 1 an ou pa tande l epi l ap fè yon lòt vi, yon lòt bagay epi l al enspire. Nèg sa yo fou. Kanye West, nèg sa yo fou. Sa vle di misye chwazi yon atis ki p ap parèt sou entènèt pou l dekouvri l. Anyway, ann pa fokis sou sa, eh. Sa se yon lòt game k ap fèt la. So, yeah. So, sa vle di, depi yon nèg ou nan bif avè m, mwen menm, nenpòt jan kòmsi m ka frape w. Nenpòt lè a m ka. Ou gen dwa nan bif la jodi a, m pa di w anyen, m bizi. Lè m ap tounen back, gen dwa aprè 2, 3 semèn, aprè 2, 3 mwa, m tounen back, ranje moun do, paske Ti Jezi w atake. Ou konprann? But m pa yon nèg ki egri nan game nan. M bay tout nèg love. Dayè m se yon nèg ki gon, m gon pakou ki long nan game nan. M gon pakou ki long nan game nan. Gon seri de nèg k ap pran pòz yo pa konnen. Yo Kal! Yeah. Gon seri de nèg k ap pran pòz kòmsi yo pa konn Topson, yo wè kòmsi gon ekip ti jèn ki fèk vini nan rap, bagay kòmsi y ap eseye met lòt mit nan tèt nèg yo, kankou, bagay pou ti jèn yo gad Topson tankou this, tankou that. E ban m di nou ti jèn yo, al chèche konn moun tande. 2010, se pa Wyclef non ki t ap fè nèg yo pase bèl, e mwen. 2011, e mwen ki t ap fè yo pase bèl nan New York. 2010, 2011, m te gentan ap woule drop top, dekapotab nan New York, wi. Yo di w m foulay? Bon lè yo pa ka fè pi bèl bagay ke mwen. Nèg yo atis yo pa gen clothing line. Wè mwen menm m gen clothing line, Wendy gen clothing line. Fò konprann, nou eklere menn. Nou eklere aletranje menn, nou grandi Ayiti men aletranje vrèman vre nou debite, nou konn moun, nou konn sa pou n fè. Lè w se atis menn, ou pa ka pa gon bèl merch menn. Swiv pou w wè. Se pa vre? Dat m gen merch mwen, m gen pa m nan anvan Wendy. Wendy vin gen pa l la tou m pa sipoze egri non pou m pral pale, m pral nan di non monchè, li te gen dwa gen pa l la anvan m, m gen pa l la aprè l. Bon tout atis etranje yo fèl nou aplodi lè atis ayisyen kap fèl nou paka sipòte konbyen nèg ou wè konbyen lòt atis ou wè k mete merch lòt bagay ti game zo rat se sa fè dèfwa lèm rete m just parèt sou entènèt la m just ranse m ranse m ranse m ranse avè nou pase m anvi pale bagay serye a nèg yo nèg yo pa nèg yo pa gen kapasite pou yo pale bagay serye mesye. Si Wendyy pa fè, pa lage mizik pandan 1 an oubyen 6 mwa whatever. Tout nèg gen tout tan yo pou lage afè yo, pa vre? Men si atis la vin a yon pwojè, se pa negativite a pou nou anvan non. Ou gen dwa pa vin, ou vin aplodi, ou gen dwa vin fè yo, chak nèg gen stil pa yo. Gen nèg k ap di. E misye pale anpil but fok ou n pale e pou pale. Nèg yo pa gen mo, fò gen knowledge pou pale. Fò sa wap di yo bon. Gen atis, gen atis, gen enfliyansè. Ou wè game ameriken yo pap chèche atis full package, yap chèche yon nèg ki enfliyan, fè bon mizik e ki enfliyan an menm tan. Yap chèche moun ki ka fè yo fè kòb. Mwen m toujou di yon nèg sa, kit ou renmen Topson ou pa renmen Topson, wap fè m fè kòb. Views, yo pa peye w pou like, dislike. Sa vle di, yo pa peye w pou lè w renmen atis la avèk lè w pa renmen l. Yo peye w paske w al gade l. YouTube peye w. Sa vle di sa ki enpòtan pou mwen. Black PJ. Ok? So, sa vle di ke pou mwen menm, m pa ka wè tèt mwen kanpe nan yon kan egri. M pa janm wè tèt mwen konsa. M pa ka kanpe nan kan egri. Ok? Gen atis, gen enfliyansè. Pa kont, gen atis ki enfliyan, an menm tan, li se yon enfliyansè. Paske li enfliyan. Lè w pran yon nèg tankou Ti Jezi, m pa bezwen lage yon mizik pou pale de mwen. Depi m parèt la, papa. Paske m enfliyan, m toujou ap kreye bagay. M kenbe fanatik yo entertain, m kenbe zye moun yo sou mwen. Kit ou renmen l ou pa renmen l, fò w gade m. Gad pou wè atis ameriken yo, se pa konsa yo ye. Pase kisa k genyen mesye? Mizik la fòk li gon package. Wendyy vin a yon package. Wendyy vin a yon package, kopye sou li. Oubyen si n ap kopye sou li, pa ret an silans pandan nou renmen sa l ap fè a, n ap kopye sa l ap fè a epi kounye a nou menm epi sou lèzond pou n ap egri. Non mesye, ann mete vi nan mizik la, ann mete vi. Epòk Barikad Crew, Dekondane, ou konprann, Asrap, Brave Guys. Kazèn, Lejyon Klan. Hum. M pa pale de ti sant ti bagay, ti bagay, ki fèk parèt non. Epòk sa yo, rap te gen fan. Te gen vi nan rap. Nèg pa t ap ret tann kòmsi lè yon nèg lage yon pwojè pou l ba w. Pase sa m ap swiv m wè chak atis k ap soti yon pwojè m tande kòman nèg yo di l antre floup soti flap. Atis la travay li soti yon albòm wè lòt la vini di w m wè nèg yo fè l pou tout nèg menn. Ou di Roodboy soti yon bèl albòm la m wè anpil nèg kouri sou li kankou yow. Poukisa? Mechanste soti yon bèl albòm, epa se Mechanste al fè bagay foulay li, epi kounya la lap rele moun foulay, epi li menm ki papa foulay. Li fòkòp tèt li ankò. But, misye soti yon bèl albòm, but son, fòl tou pran sa kòm leson tou, fòl konprann, fòl kwè nan tèt li, kwè nan tèt ou my nigga. Ou pa gen nèg kap di, gen pafwa gen nèg kap di, yo Topson ou pa gen feat entènasyonal, ou pa gen feat, m pa gen feat entènasyonal, ay nan tèt ou li ye tande frè. On nèg a may tankou m, ou panse m pral mache dèyè yon rapè ameriken pou 3 4 semèn epi m pa gentan jere game pa m nan mwen menm. Eben, anba ban m ta ale lè m t al lekòl. Frè, I'm book smart and I'm street smart. Ok. Chak nèg jere game yo jan yo kapab, mwen m toujou di nou sa. Sa w wè m ap fè a, m gen kapasite pou m fè l, m al lekòl pou m fè l, e m pa janm sispann aprann pou m toujou fè l. On nèg ou vle swiv mwen, swiv mwen. Ou pa vle swiv mwen, ay nan bounda w. W ap toujou wè gwo antrepriz entènasyonal ap siyen m. W ap toujou confuse, w ap toujou pa konprann. Paske mwen, m p ap viv Ayiti, m p ap viv Sendomeng. M ap viv Etazini nan New York. Gad atis ameriken yo pou wè. Ay nan bouda w, Kanye West vini l bay fon vye kaka tchas nan tèt li bay. Epi sa w te di a la.